Byenveni sou chèn nan, Ann Pale Kreyòl. Jodi an m pote yon ti videyo pou nou byen kout e byen vit. E sa m ta renmen di se ke m ta renmen rele a tout Ayisyen, tout frè m yo, tout sè m yo, pou nou kòmanse pran responsablite nou, pou nou chèche istwa Ayiti. Paske si nou pa konnen istwa Ayiti yè, nou p ap janm ka senkwonize sa k ap pase ann Ayiti jodi an la. Si nou pa konn kijan Ayiti te ye yè, nou p ap ka konpare Ayiti jodi a ak yon bagay pase. E nou bezwen egzanp pou nou pa fè erè, pou nou pa repete menm sa k te pase yè yo, nou bezwen egzanp. E sa m vle di de pran egzanp, nou bezwen konnen kiyès Tousen te ye. Pou nou konnen èske Micky gen enterè peyi a. Nou bezwen konnen kiyès Desalin te ye anvan nou konnen èske Micky ap pwoteje konstitisyon Ayiti a. Nou bezwen konnen kisa Aristide t ap fè pou Ayiti pou nou konnen vrèman èske Micky ap devlope Ayiti? Èske Ayiti ap devlope vrèman? Èske gen pwogrè k ap bati ann Ayiti? E si nou pa genyen egzanp sa yo, nou p ap konnen, nou p ap konnen, nou p ap konnen. Èske gen anyen k ap fèt vrèman an favè peyi a, an favè souveren peyi a, an favè demokrasi? E se yon bagay serye e nou bezwen pran n serye. Nou bezwen pran n serye, nou bezwen kòmanse panse avè l paske lè m di nou Ayiti pa souveren, Ayiti anba okipasyon Washington fasilite pa UN, pa Brezil, pa Ajantin. E anpil lòt peyi ke nou pa menm konnen kote yo soti, kisa yo pèdi an Ayiti, men yo nan peyi a. Yo nan peyi a ap fè enterè Washington mache pou Ozetazini re-antre esklavaj nan peyi a. E Micky se yon ajan Ozetazini. Se yon citizen Ozetazini ki ap travay pou Ozetazini pou l antre esklavaj nan peyi a ankò. E nou pa ka bay legen, nou pa ka chita pou nou gade, pou nou wè bagay sa yo ap pase. Li lè pou nou leve kanpe, li lè pou nou fè devwa nou, menm ke w se ameriken, menm ke w se yon citizen Ozetazini, menm ke ou gen rezidans Ozetazini. Ou pa ka chita kwaze pye w, relakse w, al travay a nevè jiska sizè, ap bouriske, men w pa konn sa k ap pase nan peyi ki te ba w lavi a, nan peyi ki te ba w souf lan, nan peyi ki te fasilite pou manman w ba w lavi. Non, nou pa ka chita gade. Nou pa vle di si n te konnen, nou pa vle gen okenn regrèt, nou pa vle gen okenn rankin nan kè. E si w pa vle sa, se kounye a pou leve, pou fè dwa w, pou fè egzèsis dwa w ke w genyen an, dwa ke konstitisyon an ba ou a. Konstitisyon an di nou dwe gen lekòl, nou dwe gen inivèsite, lekòl ki antrene moun pou yo aprann yon metye. E, akoz de dwa sa yo, ou dwe itilize òdinatè a, ou dwe al nan yon bibliyotèk, ou dwe chache liv pou li pou konnen reyalite ak mechanste. E Micky se pwen mechanste a. Micky ap fè tout sa l kapab pou l reantre esklavaj ann Ayiti pou Ozetazini ka pran Ayiti. E m ap kite yon videyo ki ap montre nou kote Ayisyen ap fè dyòlè ke gen 11 fanmi ann Ayiti ki panse Ayiti se pou yo l ye. E Preval se youn nan peyi sa yo. Moun fanmi, gwoup Ram yo, gwoup ki chante Ram, kanaval Ram yo, se youn nan fanmi sa yo. Mickey se kouzen nèg sa, li se youn nan fanmi sa yo. So, kot lòt 9 fanmi yo? Kot lòt 9 fanmi yo? Mickey se youn nan fanmi sa yo ki panse, oh, Ayiti se pou mwen li ye, m ka fè sa m vle. E fanmi sa yo, yo genyen viza, yo genyen citizen ameriken, yo pa menm ayisyen. Anpil nan yo, yo pa menm fèt an Ayiti. Pitit yo pa janm fèt an Ayiti. Moun sa yo pa ayisyen, moun sa yo pa ayisyen e konstitisyon an di, si ou bay citizen ou ak yon lòt peyi, ou pa ayisyen ankò, ou pa gen okenn dwa nan peyi a. E tout moun ap pale de dyaspora, dyaspora, sa se bagay y ap twalèt nan pantalon yo, y ap twalèt sou yo. Nou ap dirije tèt nou sou yon konstitisyon ki di, si w bay citizen ou, ou pa ayisyen ankò. E nou bezwen respekte sa. Gade Clinton, konstitisyon an di si w blan ou pa ka achte tè an Ayiti. Men Clinton gen tè an Ayiti. Li achte tè an Ayiti pou ki rezon? Clinton gen yon sèl pitit, kisa l pral fè ak tè sa? Si se pa vre ke Ozetazini gen tout enterè l pou l pran Ayiti, paske Ozetazini pa vle gen yon peyi ki gen moun nwa, tout moun nwa lòt bò a. Yo pa vle yon peyi pre yo konsa. Yo pa vle yon peyi konsa. E sou sa, nou gen lwil, nou gen lò, nou gen uranium, nou gen bauxite, ke Ozetazini vle yo, nou gen mab ke Ozetazini vle. Ou wè kote nou tonbe? E sa m vle di, sa m vle di, nou menm Ayisyen, nou bezwen leve kanpe pou nou vin yon sòlda pou Ayiti. Yon sòlda ki pre pou l ba l dènye kout souf li. Dènye san ki nan kò l pou l kite l ponpe pou Ayiti. Pou l kite l tonbe pou Ayiti. Pou l kite l koule pou Ayiti. E w sèlman ka vin yon bon sòlda lè zam ou se bon enfòmasyon sou istwa antre Ayiti ak Ozetazini. Lè zam ou se enfòmasyon de kiyès Tousen te ye, kiyès Desalin te ye, kiyès Aristid te ye. W ap enfòme w lè w konnen eleksyon 2011 ki te pase a, moun yo pa t menm vote Mickey an twazyèm plas, men Ozetazini te antre ann Ayiti ak Clinton li, ak lapawòl Obama, yo te mete Martelly sou pouvwa kont volonte pèp la. E Martelly p ap defann anyen pou Ayiti. Martelly p ap defann anyen pou Ayiti. E nou bezwen retire dra sa ki ap vlope vizaj nou an. Nou bezwen kanpe tankou gason djanm, tankou fanm djanm. Menm jan w wè Etazini devlope a, Ayiti ka devlope tou. Menm jan w wè gen kòb Ozetazini an, ase pou yo fè nou fè tenten, vann tèt nou, vann kè nou, vann tout sa ki ba nou dinite, Ayiti ka fè menm bagay lan, nou ka fè kòb tou. Non, gouvènman an gen pouvwa sa, konstitisyon an bay gouvènman an pouvwa sa, ke yo ka fè kòb pa yo. An Ayiti, tout bagay nèt ou vle achte, se an dola. Kòb Ozetazini, kòb Ozetazini, kòb Ozetazini. Poukisa? Sa se Ozetazini an, wi, ki pa t rekonèt endepandans nou pou 58 an apre nou te goumen, nou te gen endepandans nou. Vi nou leve kanpe, vi nou pa mouri ajenou, vi nou pa rete ajenou anba bòt Ozetazini, anba bòt UN. E fason m toujou ap di, UN se yon òganizasyon teworis ki la pou l detwi tout peyi nèg. E nou bezwen leve kanpe pou nou di UN ou bezwen kite peyi an, ou bezwen bay peyi an. Li lè pou nou leve kanpe pou nou edike fanmi nou yo ki lakay pou nou di yo Martelly ap reantre esklavaj nan peyi an. Martelly se yon pami 11 fanmi ki panse Ayiti se pou yo l ye, yo ka fè sa yo vle. Martelly se yon citizen Ozetazini. Martelly se yon ajan Ozetazini ki la pou l reantre esklavaj nan peyi an e nou bezwen kanpe pou nou di non. Nou bezwen kanpe pou nou di non. M renmen nou tout. Vin nou kontinye temwanye pou Ayiti. Vin nou kontinye ajite pou Ayiti. Ajite, ajite pou Ayiti ka rete lib. M renmen nou tout. M renmen nou tout.